Medam e mesye, m salye chak grenn frè m, sè m ki pral gen chans pou tande mesaj sa. Yon mesaj a la nasyon. Mwen konnen gen anpil nan nou menm ki pap janm konprann reyalite an. Gen anpil nan nou menm k ap di, wi men Busta John, poukisa w ap di chanjman peyi, sa fè w pa desann an Ayiti? Batay la pa jis Ayiti. Batay la tou li lan entènasyonal la. Fòk gen moun ki lan entènasyonal la ki pou fè batay la pou l rive Ayiti. Mwen konnen gen anpil nan nou menm ki pako kwè e ki poko konprann lan ki reyalite ke Ayiti te tonbe an. Ban m pran yon 2 minit pou m eksplike nou kote ke nou rive anndan batay sa e lan entènasyonal la. Tout pitit peyi ki gen konesans yo, ki di y ap tann yon lòt Ayiti, nou menm ki lan entènasyonal la, e nou menm tou ki ap viv ann Ayiti, nou tout ap espere. Sa fè konbyen tan n ap tann yon chanjman? Chanjman sa pa janm kapab rive. Nou toujou di, kote, o, gad mizè n ap pase, blan pa janm fè anyen pou nou, Ameriken pa janm fè anyen pou nou, Ameriken ap vini, n ap tann, ebyen, n ap tann ke loksidan fè pou nou. Ebyen, medam, mesye, nou t ap mouri, nou pa t ap janm jwenn yon lòt Ayiti. Kote ke nou menm nou rive nan entènasyonal la pou nou kapab rive al wè ki pwoblèm ke Ayiti genyen. Kòman ke Ayiti fè pa ka janm jwenn èd di Kanada, Etazini e Lafrans? Pandan ke peyi sa yo, yo di nou se peyi ami ke yo ye pou Ayiti. Men nou menm lè nou rantre anndan sistèm nan, n al fouye sistèm nan, n al pote plent anndan sistèm nan, n al chèche ki pwoblèm ki genyen ki fè ke nou wè ke Etazini la, men l pa janm kapab bay Ayiti èd. Lapolis nou ap touche 294 dola. Yon enstitisyon polis ki sipoze touche kòb pou l sibveni a bezwen pitit li, bezwen madanm ni. Lè ke yon polisye mouri, madanm polisye a pa menm kapab jwenn èd de enstitisyon an. Chak moun ki mouri, menm si w gen asirans, ebyen ou pa kapab jwenn èd anndan peyi an. Jodi an, nou rantre nan yon direksyon pou n al wè ki pwoblèm ki genyen. Poukisa ke Ayiti pa kapab jwenn èd de loksidan, èd de Etazini, ni Kanada, ni Lafrans? Lè nou rantre anndan sistèm nan, e li te difisil pou nou te pèse sistèm nan. Se poutèt sa ke mwen menm m ap di nou, batay k ap fèt la, anpil moun ap di, o wè nou rete nan peyi etranje. N ap pale tenten, n ap voye moute. M ap di nou sa klè, guys. Ou wè moun sa n ap gade devan nou an la? Nou konn kisa ke m te fè deja pou Claude Joseph, Lafrans. Se Busta John ki te fè Claude Joseph fè gwo aparisyon l ni Lafrans, ni Sen Maten, ni Kanada. Se mwen. Sa vle di ke se Claude Joseph ki sou pouvwa l la la. Mwen te gen aksè pou m te kapab mete moun tou. M te gen aksè pou m te kapab jwenn kòb tou. M te gen aksè pou m te kapab fè tout. Men mwen menm mwen te wè, mwen menm mwen vini pou yon batay Ayiti. Pou nou retire Ayiti lan men loksidan. Mwen pa menm jan avèk tout moun ke nou panse yo. Mwen menm mwen vin fon, mwen gen yon vizyon. Ki vini yon misyon. Lè nou vin konstate, medam, mesye, sitiyasyon Ayiti a pa janm kapab rive pou ke loksidan tande l. Nou chita, nou pale, nou voye lèt, yo di nou non, e nou pap kapab resevwa lèt sa yo nan men nou, fòk nou pase anndan anbasad amerikèn. Nou di non, nou pa ka pase anndan anbasad amerikèn, paske se anbasad amerikèn k ap poze tout aksyon sa yo ann Ayiti, yo pap janm kapab moutre sa ke nou menm nou mande an, yo pap janm kapab vini an èd. Pa gen pwoblèm. Men, la sèl fason pou nou te kapab jwenn li, pou nou te kapab foke sistèm nan, moute sou sistèm nan, kraze sistèm nan, la sèl fason nou menm nou te jwenn, se batay pou ke Donald Trump kapab monte. Pou nou kapab rive a konprann. Men poukisa ke Ayiti pa kapab jwenn yon solisyon? Poukisa ke tout gouvèneman ki pase se gade yo gade nou, fò w ta di se rien n'était? Poukisa? Sa fè Ayiti rive nan sitiyasyon sa. Men nou menm nou batay. Nou batay, nou batay, jiskaske Donald Trump monte mentnan. Gen anpil nan nou menm la, ki pa konprann nan ki batay ke nou ye. Gen anpil nan nou menm la, ki jis moute rezo a, nou jis ap pale, nou pa konprann sa k ap pase sou tèt Ayiti. Jodi a nou menm nou rantre anndan sistèm nan pou n al konnen, rantre Donald Trump mentnan, kisa ke sistèm nan, kisa li ye? Poukisa ke nou menm nou pa kapab jwenn èd? Mentnan, kisa ke yo fè nou konprann? Ann ale byen nan pwoblèm Ayiti a ke nou pa t ap janm jwenn, nou pa t ap janm wè. Sa pran des Ayisyen nan entènasyonal la ki konprann kisa pou fè pou soti Ayiti nan sa ke li ye an. E depi 2019, nou te rantre kote ke Kanada te fè nou konnen se la premyè fwa yo jwenn moun k ap pale de Ayiti. Nou pa gen okenn moun anndan tèt peyi a ki vin pale de Ayiti, ki vin defann Ayiti. Nou pa gen pèsòn, pèsòn, pèsòn ki resevwa djòb nan men moun sa yo ke se pa oligachi a ki enstale yo. Ann ale pi klè guys. Lè nou rive pou nou konprann avèk rantre Donald Trump lan, pou nou konprann poukisa ke Ayiti pa kapab jwenn solisyon, poukisa ke nou pa janm kapab vire gade pwoblèm Ayiti an. Sa k fè Ayiti pa kapab jwenn yon èd de nou menm. Men kisa ki genyen? Ann ale, enfòmasyon pou nou. Ayiti bloke depi anbasad. De anbasad la, gen yon bagay ki rele Depateman Deta. Tande byen sa, tande byen. Depateman Deta. Depateman Deta sa, se pa gouvèneman yo menm ki gen aksè a yo menm. Gwoup siryen libanè yo, yo envesti anpil kòb lan lòbi an Ayiti avèk de ti congressman, ebyen dirèkteman Etazini, avèk Black Caucus. Se yo menm, avèk la fanmi Clinton e Bill Clinton, se yo menm ki konpoze Depateman Deta pou Ayiti. Gen 2 depateman deta. Gen depateman deta la fanmi Clinton e gwoup oligachi ki toujou aprè papa yo se yo menm, aprè yo menm se pitit yo, aprè pitit yo se pral pitit yo, ki fè ke Ayiti pa janm kapab jwenn èd lan men entènasyonal la. Yo tèlman envesti kòb dèyè chak pati politik yo, yo envesti kòb enòmeman. Se poutèt sa ke chak kòb ki rantre nan entènasyon, ki rantre an Ayiti, yo di w y ap debloke kòb, kòb sa toujou pa menm kapab rive an Ayiti, yo fè l pase vin tounen yon koulwa pou retounen. Yo tèlman envesti kòb, ebyen, pati politik ki moute an, ebyen, yo pa wè Ayiti ankò, paske se avèk yo pou yo pale. Tande byen sa m ap di nou an. M vle ke nou konprann. Mwen vle ke nou konprann, medam, mesye. Yo tèlman envesti kòb, mentnan, tout gouvèneman k ap moute yo, se la fanmi Clinton ki genyen direksyon lapolis ayisyèn nan nan men l. Madan Clinton se li k ap dirije polis lan. Se moun sa yo ki gen kontwòl lapolis lan. Sa vle di menm si yo sèmante yo di w fizye pèp ayisyen an, yo pa gen dwa pa fè l. Paske y ap jwenn lòd de nèg ki anlè yo pou yo fizye pèp lan. Se la fanmi Clinton e Bill Clinton k ap jere depateman deta avèk Black Caucus e yo menm yo pran Ayiti pou yo avèk oligachi yo. Mentnan kisa nèg yo te vle fè? Yo te vle fè ke se Sendomeng, Abinader ki gen kontwòl tout lil Ayiti an. Tande byen wi medam mesye. Nan nou enfòmasyon. Jodi a m deside vin di nou nan ki batay ke nou ye la nan moman. Nan ki batay pase. Gen anpil moun k ap di, wi men Busta John ou rete nan entènasyonal la w ap pale w ap pale. Non. Gen de batay se nan entènasyonal la pou w ye pou w fè l. Moun Ayiti yo, yo pa koute yo ankò, se tout moun k ap pran dikte. Mentnan kisa ki vin fèt? Kounye a, lè ke nou menm nou rantre pou èd pou Ayiti, yo di nou, Depateman Deta, yo pa gen gran choz a wè menm lè yo chanje moun. Se menm nèg Bill Clinton yo, se menm nèg oligat yo ki mete anndan tèt Depateman Deta pou Ayiti. Se nèg Maxène yo, Bidjo yo, se nèg sa yo, Apèd yo, se Dimitri Vob, Boulos yo, se yon gwoup de 9 nèg e plis ki mete tèt yo, ki genyen Depateman Deta ayisyèn nan nan men yo. Gouvèneman k ap vini yo pa sipoze vin rankontre Depateman Deta paske yo menm yo gentan fòme kò deja sou Ayiti. Sa vle di ke menm lè ke Donald Trump ta di w ke yo pral vin ok mete yon moun la, men moun nan se moun ke Boulos, Dimitri Vorbe gentan bay deja ki pou rantre anndan Depateman Deta. Paske nèg sa yo se Ayiti yo pran pou yo fè fòtin yo, pou yo kapab envèsti menm 4 milyon dola, menm 8 milyon dola dèyè ebyen nenpòt sa k ap fèt nan politik Etazini an, ni Kanada, ni Lafrans, pou ke nèg yo toujou gen sistèm sa nan men yo an Ayiti. Sa vle di ke nou tout ki wè ke Etazini pa janm kapab fè anyen pou nou an, Etazini gentan bloke deja anndan nan men nèg ki nan depateman deta yo, ki se la fanmi Vorbe, la fanmi Boulos, e Sherif Abdallah yo, se nèg sa yo ki kontwole depateman deta. Nou pa gen yon depateman deta. Tande byen sa m ap di nou. Si nou t ap tann aprè yon solisyon pou Ayiti, nou pa t ap janm jwenn li. Mentnan, ki solisyon ke li ye? Se ke sèl fason pou nou ta rive, pou nou ta fè batay, pou nou ta pran depateman deta nan men nèg sa yo, pa pou kòb ke yo envesti dèyè chak pati politik k ap monte, pou ke yo pa vin pran defans, paske yo gentan fè Core Group yo deja, Core Group, Loni, BINUH, OEA, yo gentan maniganse tout gwoup yo deja. Nou wè dènyèman, se te dam ki te reprezante BINUH an, se li menm ki te pòtpawòl Ayiti. Ebyen nou menm, nou te poze aksyon kote nou fè de lèt, nou di moun sa yo pa ka reprezante nou, paske se yo menm k ap kraze peyi an. E toudenkou, lè nou te fè lèt la, se li ki ta pral reprezante nou, ebyen, nan Nasyonzini, non, pa Nasyonzini non, nan Loni. E li k toujou reprezante nou nan Loni. Kounye a la, nou vin fè lèt voye ba yo. Nou vin di yo, moun sa yo pa ka reprezante Ayiti, yo pa Ayisyen. Se poutèt sa se toujou yo menm ki sou tab la pou pale pou Ayiti, yo pa bezwen okenn Ayisyen sou tab la, se yo k ap pran de desizyon. Nou menm nou frape pye nou atè pou moun sa yo pa reprezante nou ankò. Kounye a, yo vin fè papye, yo vin bay Garry Conille, kounye a li pa reprezante nou ankò. Li vin fè papye bay Garry Conille pou vin repete. Se poutèt sa ke ou wè, se pa yo menm, se pa moun BINUH yo k ap reprezante nou mentnan. Tande byen wi guys. Mwen vle ke nou konprann nan ki batay ke nou ye la jodi an. Gen anpil moun ki pa konprann anyen. Lè mwen menm mwen kanpe m vin di nou men tèl bagay, se paske nou anndan sistèm nan. Nou konprann sistèm nan. N ap batay pou nou kraze sistèm nan. Paske si nou menm, nou te wè lajan pou kòb ke yo ofri nou, pou sa ke nèg ann Ayiti yo ofri nou, nou pa t ap lan batay sa ankò. M vle ke nou tout konprann. Mentnan, lè nou fin fè tout aksyon sa yo, Ebyen, mentnan yo vin di yo yo pa kapab reprezante Ayiti ankò, fòk se Ayisyen ki vin reprezante Ayiti. Nou wè kòman caricom te monte. Pa t gen Ayisyen nan caricom. Nou wè kòman ke Kanada te pran yon desizyon an 2003, an 2004 pou l te voye Core Group ann Ayiti. Pa t gen Ayisyen ladan l. Mentnan yo oblije enplike Ayisyen ladan l. Men Ayisyen ke yo enplike ladan l yo, se repete yo vin repete, se yo pou fè lèt pou yo mentnan, pou yo vin di sa BINUH mande yo pou yo di. Mentnan nou poze des actions kote ke nou di moun sa yo pap kapab reprezante nou, men poukisa, men poukisa, avèk des preuves tangibles. Mentnan, medam, mesye, sa vin rive, moun yo vin ekate, yo vin bay Ayisyen pale mentnan. Se petèt sa m te di nou, pa okipe madam Dupuy k ap vin pale devan nou an. Se gwo van ti lapli. Tande byen, jodi an, nou genyen yon depatman deta ki konstitiye yo an oligachi ki an Ayiti yo. Ni Kanada, ni Etazini, ni Lafrans. Se poutèt sa ke nou wè yo fòme le Core Group, BINUH, l'ONU, OEA, nou tande byen. OEA se li menm ki an Ayiti, kèlkeswa eleksyon k pral fèt la. Tande byen wi, kèlkeswa eleksyon k ap fèt an Ayiti, OEA p ap janm kite moun nan pase si se pa eta, si se pa oligachi an ki di men ki moun ke yo. Tande byen, si se pa oligachi a ki deside l, fòk li soti dirèkteman de depatman deta. Kiyès ki depatman deta? Moun ki pa ganye a, se li menm madan Clinton ap ban nou. Se li menm Bill Clinton ap ban nou. La nou menm nou poze kesyon, men poukisa depi 86, se la fanmi Clinton sèlman k ap enstale gouvèneman e k ap fè tranzisyon nan figi nou la, yo tiye yon prezidan, yo mete yon fo CIA, FBI, men yo pa janm kapab vini a yon solisyon vrèman pou Ayiti. Ebyen men ni wi. Se nèg oligachi yo ki fòme depatman deta. Yo fòme depatman deta e se menm nèg oligat yo ki osi anndan anbasad amerikèn ann Ayiti. Se yo k fè yo. Sa vle di ke nèg yo gentan kidnape peyi a depi Ozetazini. E poutèt sa y ap toujou pale w de depatman deta, Black Caucus avèk kèlke congressman. Men se sou enfliyans Bill Clinton e Madan Clinton. Se poutèt sa ke w ap gade Polifront ki sou kanal la. Polifront ke nou wè ki k ap veye fwontyè yo, se Hillary Clinton, Madan Clinton ki fè polifront sa yo, se pa Jovenel Moïse, se pa gouvènman ayisyen. Lapolis la nou menm nou di, li lè pou ke lapolis la kapab sibveni a bezwen madanm li, bezwen pitit li. Li lè pou nou batay. Li lè pou nou batay, pou nou kraze sistèm sa an Ayiti. Men pou nou kraze sistèm nan, fòk nou kraze l depi Ayiti. Nou pa gen kòb pou nou batay kont nèg yo, paske tout kòb yo nan men nèg yo, oligachi an. Se poutèt sa ke tout byen nou yo ki an Ayiti yo, se nèg yo ki genyen yo nan men yo. Paske nou pa gen depatman deta, nou pa gen anbasad, tout nèg sa yo, se oligat yo ki mete moun ladan yo. Mentnan gen yon mouvman ki sot rive dènyèman la. Kounye a la, lè nou kontakte direksyon anlè an, Gen yon mouvman ki kouri rive. Pandan ke nèg yo gentan lan reyinyon, yo di nou gen yon mouvman ki pral rive pou yo chanje moun an Ayiti, pou fè konprann ke se Donald Trump k ap chanje moun yo. Men, toutswit nèg yo gentan mete tèt yo ansanm pou yo kapab mete, pou yo kapab fè yon kò rantre an Ayiti. Men kò ki pou rantre an Ayiti an, se nèg yo ki fè l. Men Donald Trump voye yon moun nan mitan yo pou al konnen kisa ki desizyon ke y ap pran sou do Ayiti. Tande byen. Donald Trump kouri rele yon moun, epi l voye l nan mitan yo pou y al tande kisa y ap di sou do Ayiti, kòman ke sa ap di. Yo pran de direksyon, men, y al chita avèk de direksyon, menm direksyon ke nou wè ke Larisi te genyen an, menm direksyon prive ke Larisi te genyen an, se yo menm tou, yo menm yo pran, men se ameriken yo ye. Se de sekirite wo plase, ki menm, ki gen menm fòs avèk lame an. Enben, se moun sa yo yo menm yo te al chita ansanm avèk yo. E Donald Trump kouri voye moun lan mitan yo pou al tande kisa k ap pase, kisa k pral pase, paske nèg yo vle fè yon kout mal taye sou Ayiti. Mentnan, pa gen okenn Donald Trump ki deside pou voye fòs. Pa gen okenn Donald Trump, se nèg yo, nèg oligachi yo ki deside yo menm pou yo konpoze yon fòs pou yo ta voye an Ayiti paske yo santi ke yo pral pèdi sistèm nan, pi sistèm nan pral kraze. Se poutèt sa ke nou menm nou di popilasyon ayisyèn nan, pou kraze sistèm nan, nou pa gen fòs lajan. Paske nèg yo tèlman envesti, yo gentan pran sistèm nan depi anlè, yo gentan chita anndan direksyon depateman deta. Lè y ap di w depateman deta, pa gen depateman deta vre. Se depateman oligat ke l genyen avèk lafanmiy Clinton. Men pou nou kapab kraze l, se polisye nou yo ki kenbe sistèm nan, ki kenbe nèg sa yo ann Ayiti. Se polisye nou yo ki toujou aranje yo depi yo jwenn yon apèl de depateman deta. Se poutèt sa n ap tande pale de depateman deta. Yo pa pral di w ke de gouvèneman non. Y ap di w depateman deta pale, depateman deta di si. Men se menm nèg Boulos Dimitri Vorbe yo avèk Maxène, Chérif Abdallah, se nèg sa yo ki gen depateman deta lan men yo. Nou prale pi lwen ankò, medam, mesye. Eskize m. Pase sa pral fèmen. Ban m yon segonn. Ban m yon segonn. M ap ban nou enfòmasyon poukisa m di nou se yon sèl bagay ki sipoze fèt nan moman la, ke tout Ayisyen sipoze pran konsyans, konprann. Nou pa gen ase kòb pou nou batay kont yo, pou nou ta kapab fè lòbi Ozetazini. Pou nou retire depateman deta, pou ke depateman deta dirije, ebyen, an direksyon lwayab, nou pa genyen kòb. Nou pa gen fòs lajan pou nou batay avèk yo. Sèl fòs ke nou genyen se pèp ayisyen an. Sèl fòs ke nou genyen se la, se polisye ayisyen yo. Sèl fòs ke nou genyen se lame ayisyen. Jodi an nou wè nan boul figi nou kote ke Kenya rantre anndan peyi an, yo siyen yon akò avèk Kenyen, nèg Kenya yo swadizan di nou se Kenyen yo. Si yo fizye nenpòt Ayisyen nou pa gen kote pou nou pote, pou nou pote plent pou yo. Tande byen wi. Tande byen. Nou pa gen kote pou nou pote plent paske yo menm yo deside ke yo menm yo gen fòs la, y ap chanje lè yo vle, paske nou se yon pil ti tenten nou ye, y ap pran desizyon ke yo vle. Nou menm nou deside di n ap kraze sistèm nan. N ap kraze sistèm nan, nou konprann sistèm nan, nou anndan sistèm nan, nou wè sistèm nan, nou di an nou kraze sistèm nan. Nou bezwen ke tout Ayisyen nan tout depateman peyi Dayiti, pou fèmen tout depateman yo, pou bloke tout depateman yo, pou ke lajan pa sòti pou rantre Pòtoprens. Fòk nou federe peyi an. Anndan chak depateman yo, pou nou gen yon gouvènè jeneral menm jan avèk Kanada fè l. Kanada nou gen 10 pwovens. Anndan chak pwovens yo, gen yon premye minis k ap dirije san ke premye minis kanadyen an ki se Justin Trudeau, li menm li gen travay pa l pou l fè anwo an. Men genyen moun k ap veye chak depateman yo, k ap veye chak. Jodi an se nan sa ke nou menm nou vle rantre pou Ayiti federe, pou ke chak depateman pran responsablite l e pran responsablite lapolis li, se depateman yo pou peye pwòp polisye yo. Jodi an nou di ke se moman pou nou kraze sistèm nan. M konnen gen anpil nan nou menm ki rayi Busta John. Pa rayi, nou kapab rayi m. M se yon Ayisyen menm jan avèk nou. Se yon batay ke n ap fè pou chanjman peyi an. Men, renmen travay k ap fèt la la. Kote ke nou rive, sa poko janm fèt an Ayiti. Ayiti rete toujou soumiz apre Depateman Deta. Anbasad pale. Depateman Deta. Kote ke nou menm, mwen menm, nou di ke nou rive. M pèmèt yon grenn moun demanti sa m ap di nou an la. Pa gen okenn fucking Depateman Deta ki egziste pou Ayiti. Se nèg oligat yo k konpoze Depateman Deta yo avèk la famiy Clinton, Bill Clinton. Se poutèt sa ke, ou wè, dèk yo di w y ap chanje Garry Conille, yon apèl gentan fèt, nèg oligachi yo, Dimitri Vorbe se li menm ki voye, se li menm, se Dimitri Vorbe ki chwazi, ki chwazi Alix pou l voye an Ayiti. Li di se yon bann sangwen nou ye. Depi l fin met moun yo epi l mete lapolis devan nou, fout nou bal, n ap aksepte l. Epi l ap rele lapolis la kanpe pou kore Alix. W ap wè y ap plase l. Men lòt gwoup oligat la yo di, mesye, an nou ba yo yon grenn moun nan lakou de kasasyon, avèk Garry Conille, y ap mye pran l. Y ap wè ke se yon chanjman ki fèt sou Donald Trump, l ap bon pou yo. Mentnan, Misye Dimitri Vorbe avèk Jean Bertrand Aristide yo dja ale. Mete moun nou vle a epi n ap kore l, n ap mete polis dèyè l, epi nou kenbe sistèm nan ankò. Ebyen Dimitri Vorbe voye Alix avèk tout latriye l yo, epi nan figi nou la, ou wè polisye yo, yo pap yo pran Alix ankò. Yo di w se depateman deta. Se la ke nou rive nou mande popilasyon an, se yon soulèvman jeneral, nou di polisye yo, guys, si nou vle pou nou chanje vi nou mesye, si nou vle yon lòt Ayiti mesye, prezantman se nou menm ki kenbe sistèm nan. Prezantman madanm nou, nou mouri, madanm nou pa jwenn èd de leta. Paske pa gen leta se yon pil ti malandren, yon pil ti nèg ki sipoze nan prizon ki nan figi nou. E nèg oligachi yo tèlman konfòtab, se nèg ki sipoze nan prizon, se avèk yo yo vle fè gouvèneman pou Ayiti. Tout nèg ki la yo mete tèt yo ansanm nan, Bondye moutre nou l klè. Bondye moutre nou yo mete tout vagabon ki te di yo gen pati politik yo, yo mete tout ansanm. Menm lè nou bouyi yo, yo p ap menm bay yon grenn moun. Se poutèt sa ke nou mande popilasyon ayisyèn nan kanpe dèyè revolisyon an. Nou mande tout polisye yo, mesye, nou wè kòman ke Jean Bertrand Aristide gentan mete Leslie la. Yo kraze lame a. Yo fè lame a rantre nan nich li. Yo pa vle nèg lame yo pran wout ankò. Jodi a m vle ke nou konprann. Atan, tande byen. Mwen vle ke tout Ayisyen, pou nou konprann, se yon sistèm ke nèg yo mete nan figi nou la. Nou ka kraze sistèm nan. Ann kraze sistèm nan. Lapolis la, mesye, retire kò nou dèyè nèg yo. Sa ki gen pou pase, retire kò nou dèyè nèg yo. Kanpe nan direksyon pèp la. Kanpe avèk pèp la, paske vi w sipoze chanje. Chak depatman yo sipoze peye w kòb pou w kapab sibveni a bezwen fanmi w. Li lè li tan, guys. Batay la klè, batay la kare, batay la se pou nou li ye. Nou gen dwa pa vle aksepte l, nou gen dwa pa vle tande l. Jodi a nou pa gen depatman deta, se poutèt sa Etazini pa ka gade nou. Se poutèt sa ke Kanada pa ka gade nou. Se poutèt sa ke Lafrans pa ka gade nou. Paske se nèg yo ki gen kontwòl la. La sèl fason ke nou kapab kraze sistèm nan, se nou tout mete fòs nou tout ansanm, chanbarde Ayiti, vire sistèm nan, epi tout nèg yo ki anndan sistèm nan, ke nou pa menm rekonèt. Yo mete kòm premye minis, yo mete kòm prezidan, yo mete kòm CP. Nou al lakay yo, nou boule kay nèg sa yo. Rive sou nèg yo anndan chak depatman kote ke nou konnen nèg yo gen kay yo. Rive sou yo, boule kay nèg yo. Moutre ke nèg yo nou pa lan griyen dan avèk yo. Moutre ke nèg yo se pa nou menm ki mete yo. Kòman yo nonmen yon gouvèneman? Mwen menm yo te rele m pou m te fè pwomosyon pou Kamala Harris. De ekip lan demokrat la te rele m pou m te fè pwomosyon pou Kamala Harris. Mwen di yo konsa, menm jan nou mete Garry Conille an Ayiti, menm jan nou mete CP a an Ayiti, mwen ban nou defi pou nou mete Kamala Harris lan figi Donald Trump menm jan. Menm jan nou enpoze vagabon sal sa yo ki sipoze pran prizon an, se yo nou mete nan tèt peyi a. N ap kraze pèp la, epi n ap mete kòb nan men jounalis an Ayiti, ti grapyay jounalis yo, pou nou fè yo aksepte l la. Mentnan nou menm tou, nou menm tou, m pa bezwen kòb nou an. Al plase Kamala Harris dirèkteman menm jan nou plase nèg sa yo an Ayiti. Poukisa demokrasi a n ap fè l lakay nou, nou pa ka kite demokrasi a fèt an Ayiti? Ou konprann? M te rejte lajan yo a mwen menm. M pa t rantre nan mouvman ap fè pwomosyon pou yo mwen menm. M te di toutalè yo vouzan. Pase jan yo te fè l an Ayiti pou yo enstale moun, fout nou moun nan, fout Kamala Harris menm jan tou. Demokrasi a si l pou nou tou, li fout pou Ayiti tou. Ou konprann? Se petèt sa ke mwen mande popilasyon ayisyèn nan, nan chak depateman ki genyen, nou konnen ke nèg sa yo ki nan CP a, nèg sa yo ki tout kote, yo gen yon bagay, moutre nèg yo n ap rive sou yo an granmoun. Revolisyon li ye. Nou pa gen sekou k ap soti anlè. Nou pa gen sekou k ap soti anba. Kounye a nèg yo ap konstitiye tèt yo an en. Tande byen. Tande byen. Nèg yo ap konstitiye tèt yo an yon sèl la, nan moman. Poukisa? Pou yo wè si yo kapab voye yon kò pou vin pwoteje tèt yo an Ayiti. Paske yo santi ke mouvman k ap vini la. Yo santi ke fòs k ap fèt la la. Yo santi reyaksyon sou tèren an la. Li pa konfòtab pou yo. Nou di tout Ayisyen, tout Ayisyèn, nou gen dwa deteste Bòs la John. Jodi a mwen menm, Jean Jacques Dessalines te kite nou avèk yon pawòl. Batay jis nan dènye souf ou pou dinite, pou kenbe flanbo peyi Dayiti an. Mwen menm mwen bay vi m. Mwen di Kanada pa gen okenn dwa. Konvansyon de Vyèn, medam, mesye, 1971. Atik 41, atik 12, atik 9, al gade kisa l di. Okenn etranje pa gen dwa rive sou sòl yon lòt peyi pou l ap poze aksyon. Se petèt sa se nou menm y ap itilize pou detwi tèt nou. Men nou menm nou pa t bay, kòman yo bay pouvwa an Ayiti, kòman yo bay pouvwa nan mond lan? E pa pèp ki vote moun? Kòman yo mete yon premye minis anndan yon peyi? Se pa yon prezidan ki nome premye minis li? Èske nou konstate se konsa sa ye an Ayiti? N ap lwanje pou yo an? Èske se pèp ki vote yon prezidan? Jodi a la nou rive an 2024. Nou di 2024 pa 1915. Nou di 2024 pa 2004. Jodi a mwen kwè ke chak Ayisyen sipoze pran konsyans, guys. Se nou k mete tèt nou nan soufrans. Se nou k ap pase mizè pou pwòp tèt nou. Se nou k ap redikilize nou pou pwòp tèt nou, guys. Jodi a se moman pou ke chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn ta kenbe peyi Dayiti, nou di nou pa rekonèt nèg sa yo. Se pa konsa ke moun enstale moun nan figi moun. Jodi a n ap detwi tèt nou pou kont nou. Yo di menm lè n al lekòl nou rete sòt. Jodi a gen de travay ke nou menm nou fè anndan ekip Busta John. Kote ke travay sa yo pa t janm fèt nan mond lan sou do Ayiti. N al pèse nèg yo pou nou konprann poukisa ke Etazini pa kapab gade Ayiti. Jodi a mwen ap di nou l. Kisa n vle? Nou vle yon lòt Ayiti? Nou vle jwenn yon Ayiti serye? Nou vle mete men nou pou nou bay Ayiti sa ke nou gen bezwen an? Se sèl nou k kapab bay Ayiti demand ke nou menm nou bezwen an. Ayisyen sèlman. Jodi a nou bezwen pase nèg yo yon koreksyon. Rive E se poutèt sa ke nou di polisye yo, mesye, mesye, batay k ap fèt la se pou madanm nou. Lè nou mouri, pou ke enstitisyon lapolis la kapab veye zye sou pitit nou. Pou ke enstitisyon lapolis la kapab voye zye sou madanm nou. Pou ke se pa lòt polisye oubyen lòt moun k ap vini, oubyen dyaspora k ap kite Etazini, Kanada, Lafrans, pral an Ayiti, pral kouche madanm nou pou yon 50 goud. Guys! Mesye polisye yo! Nou konnen deja kòman yo mete prezidan anndan yon peyi. Kòman yo mete premye minis anndan yon peyi. Kòman yo mete yon gouvèneman monte. Èske nou konstate ke sa k ap fèt ann Ayiti an, ebyen nou te bay vi nou pou nou pwoteje nasyon an, ou pa wè se kont nasyon an yo mete nou? Se nou menm k ap tire sou pèp lan? Èske tire n ap tire sou pèp la, se sa li nan ajenda nou? Non, sa m pa kwè l. Nan tout peyi nan mond lan, nan tout peyi nan mond lan, demokrasi a pou tout moun, pou tout peyi. Mwen kwè ke li lè li tan pou nou sispann an 2024, pou nou di ase sèt ase. Nou fè yon apèl a tout lapolis lan. Mesye, anndan revolisyon sa, se enstitisyon lapolis la k ap premye touche. Kòman pou yo jere enstans lapolis lan? Mesye, Mesye vin vè pèp lan. Vin vè pèp lan. Se nou menm k ap veye Bidjo. Menm nèg yo gen chyen lakay yo. Yo menm mete nou veye chyen yo. Yo menm mete nou veye chyen yo. N ap veye lakay moun yo, yo pa menm ban nou manje, yo pa menm ban nou bwè. Se nou pou vin avèk pwòp manje pa nou. Mesye, mesye, nou rive nan yon moman pou nou kraze sistèm nan. Lapolis la guys, mesye yo, rele frè nou yo, rele konfrè polisye nou yo, di yo, mesye se nou wi ki kenbe sistèm sa la. Se pa konsa yo bay prezidan anndan yon peyi non. Se pa konsa yo bay yon premye minis anndan yon peyi non. Se pa konsa yo bay de 9 nèg. Ayiti pa merite 9 nèg nan tèt yon peyi non mesye. Lè nou di 9 nèg la, se 9 nèg ki devan yo. Se 18 nèg wi li ye. Ayiti gen, medam mesye, 18 premye dam. Èske nou kapab konprann sa? 18 premyè dam anndan yon peyi. Depi nèg yo la, anyen pa janm fèt pou peyi an. Lè n ap pale de Leslie Voltaire, Leslie Voltaire se Jean Bertrand Aristide ki bay li wi. Lè n ap pale de yon lòt ankò, se Claude Joseph ki bay li wi. Tout kòb la nan men Claude Joseph pou peye nèg sa yo wi. Se 18 wi, 18 prezidan wi Ayiti gen la. Se 18 premyè dam wi Ayiti gen la. Sa vle di chak moun ki nan figi nou yo la medam mesye, yo pa vin fè peyi non, yo pa vin ede nou non. Jodi an mwen kwè ke sa fòk nou revize a sa polisye yo guys. An nou revize a sa. Nou pap tann aprè loksidan. Loksidan pa ka fè anyen pou nou. Yo di w yo pa gen dwa pou yo fè l. Mande ekip Donald Trump mesye, moun ki pale avèk pwòch de ekip Donald Trump, yo pa gen sa nan ajenda yo. Yon anbasadè pa gen sa nan ajenda l. La constitution de Vienne. Ou konprann? Konstitisyon Ayiti a pa pèmèt ke nèg yo fè l. Se petèt sa ke ou ap gade chak nèg ki rantre la, se moun nan Etazini, se moun nan Kanada y ap pran pou yo fè yon gouvèneman. E m pa rele sa gouvèneman, m rele sa yon kidnaping de sistèm. Yon kidnaping de sistèm. Jodi an nou rive nan yon moman, nou mande ke tout Ayisyen. Guys, nou gen dwa deteste m. Nou gen dwa vle tye m. Mesye, m ap met ajenou devan nou. Pèp Ayisyen, an nou fè l yon fwa. An nou pa sekirize nèg sa yo. An nou retire Ayiti nan sa ke l ye an. Guys, lapolis, se nou k poko libere Ayiti. Lapolis ayisyèn nan konstate ke menm lè nou mouri, gade kisa k sot pase la. Pou 50 dola yon polisye mouri. Pou 50 dola yon polisye mouri. E yon nèg nan, yon nèg ki anndan peyi a ki soti nèg nan nèg yo di nou Kenya, depi lè nèg touche pa bal, yo gentan vin pran avyon, vin pran l mennen l nan gwo lopital Sendomeng. Mesye, ann reflechi mesye. Lapolis la, polisye m yo, an nou repanse bagay yo mesye. An nou repanse bagay yo paske gon bagay ki pou rive pou Ayiti. Gon delivrans ki sou sòl la ki pou rive pou Ayiti. Rejwenn batay revolisyon an mesye. Rejwenn batay revolisyon an, premye enstitisyon ki pral travay sou li se enstans lapolis la. Lame an. Pwofesè yo, tout enstans sa yo gentan sou papye deja. Tout enstans sa yo gentan la deja. Paske Etazini fèmen zye sou nou. Kanada fèmen zye sou nou. Se avèk nèg oligat yo, nèg yo ap pale. Nèg yo te vle pran Ayiti pou yo bay, pou yo bay Abinader. Men pèp la kanpe dan bang. Li pa rive bay Abinader. Men nèg yo se sou sòl nou yo. Nèg yo ap pran nan moman. Mwen di tout Ayisyen, tout Ayisyèn nan moman. An nou repanse bagay la otreman. Pa tann Etazini pral ede nou. Ou wè Dimitri Vorbe kòman l vin enstale yon, voye yon nèg vin enstale anndan peyi Dayiti? Nou wè l? Batay la nan men nou mesye. An nou reflechi. Rele yon konfrè nou anndan lapolis la, rele yon konsè nou anndan lapolis la, mesye lapolis yo, batay la nan men nou. Batay la nan men nou. E n ap batay jiskobou pou nou kraze sistèm nan. Nou di non. Gen anpil bagay k ap fèt la nan entènasyonal la la. Pou yo wè le plis vit posib kòman yo kapab voye yon fòs an Ayiti. Guys, an nou fè l yon fwa. Nou kapab fè l. Ann delivre peyi an. Nou mande popilasyon ayisyèn nan. O moman ke nou tande bing! Nou di tout pèp ayisyen an se batay pa nou li ye. Se batay peyi a li ye. Se delivrans peyi a li ye. Nou pa rekonèt nèg yo, yo pran tout sistèm nou, yo pran tout sa k anndan peyi an. Nou di, viv Ayiti, viv la revolisyon, n ap kraze sistèm nan, Ayiti p ap peri. One love guys, Busta John. Let's go. Al reflechi sou sa. Gade si se nou menm ki, si se konsa yo met prezidan, si se konsa yo met premye minis, si se konsa yo met gouvèneman. Nan tout peyi. Nèg yo konn sa. Ann kraze sistèm nan. Vòlè sèlman k nan anndan sistèm nan. Ann kraze l. Se yon revolisyon k pou ban nou Ayiti. A bientôt guys. Mèsi.